Bon retou nan videyo jodi an. Nan videyo jodi an, nou pral montre ou kòman ke ou kapab kreye yon backup oubyen yon partition sou òdinatè ou. Nou gen Windows 10 ansanm avèk nou e n ap gade la, sa se kantite espas oubyen kantite jiga ke nou genyen ki se 115 jiga, ok. E nou genyen 92 ki free ladan. Donk, deja la, nou genyen nan 92 la pou nou kreye backup la. E avan sa, ann minimize sa. Donk, se yon Windows ki fèk fèt, ok. So, si w pa vle, nou ka just klike la pou nou wè. This PC, li tou monte la, nou fè klik, doub klik, e nou wè l la. Donk, si nou ouvri l, n ap gade sèlman Windows li gen sou li, li pa gen anyen enstale, apa de SmartDAV, ki se yon lojisyèl ki pou antivirus, e anplis, Office lan, ok. Donk, sa se Office lan ki gen tout package la. Ok, ann ale nan sijè prensipal la ki se montre ou kreye yon partition, sa yo rele backup lan. Tankou si toutfwa òdinatè w ta gen pwoblèm, w ap refè sistèm nan pou ke ou pa pèdi anyen. Donk, ok, kounye a pandan ke nou la, nou pral kreye l. Donk, m ap di nou sa, genyen 100 000, 100 000, èske se sa, 100 000 ou 10 000 megabit ki egal avèk 9 jiga. Ann ale, n ap fè klik dwa sou This PC la, ok, epi n ap fè Manage. Vwala, Manage monte, epi la nou gen entèfas sa k devan nou ki se yon lòt ba de meni ki monte, oubyen nou ta di yon lòt fenèt. E n ap fè klik dwa sou, doub klik sou li pou ouvri li, ok, nou fè doub klik, nou ouvri l. Pa konfonn doub klik avèk klik dwa, ok. E pa bliye se patisyon C an, ok, so se li menm ki la, se li menm w ap bezwen pou kreye backup la sou li. E lè w vini, w ap gade, w ap wè sa, li tou sou li. E si l sou sa, fò w retire l. Si l sou sa, fò w retire l. Fòk ou klike la egzakteman pou ke li ka rete sou C an. Kounye a, kisa w ap fè la? W ap bezwen fè klik dwa, ok. Donk la, n ap travay. Ann ale, n ap di, wè, n ap kite pati sa yo, n ap di change volume, ok. M pa konnen an franse kisa l ap make. Boum. E l ap pran yon ti tan pou ke li ba nou kantite espas ki genyen an, epi lè fini, vwala. E li ban nou l la, li di nou genyen 118 000 total espas lan, an megabit. Se pa an jiga. E ou menm ki konnen jiga oubyen ou ka eseye tcheke. E answit, li di nou, ok, wi, li di nou, sa se 118 000 lan. E li di nou size ki disponib la se 94 782. Vwala. E la, li di nou se total amount space, se 92 782. Vwala. Nan kantite ke nou genyen an, pa bliye nou te di w, 10 000 lan, li egal avèk, se 10 000 lan, 10 000 lan li egal avèk 9 jiga. E si nou pran 10 000 pa 5, l ap ba nou yon kantite. Donk, si ou vle se kantite size sa pou fè, kounye a pral rete, si w pran 94 000 lan, a pral rete 23, lè w fin retire l. Donk, nou p ap bezwen fè tout sa ansanm avèk li pou ke nou kapab rete kantite an. Donk, n ap itilize de preferans 60 000. 60 000. Bon, m eseye mete l la. 60 000. Ok. N ap itilize 60 782 jiga. Yon fason pou ke disk lan pa rete twò piti, paske si w kite l twò piti, sistèm lan ap pran yon kantite jiga ke li deja travay, e anplis, lè w vin ap enstale lojisyèl oubyen aplikasyon sou òdinatè a, jan w ta vle di l lan, ou ka pa gen anpil espas ki rete sou pati C an. Donk, n ap mete l nan yon entèval ki kapab ba nou 50 jiga nan pati sa ke n mete l nan 60 782 a. N ap mete l, epi lè fini, nou pral fè change, ok? E lè nou fin mete l, n ap wè yo di nou ap rete 57 000. 57 000, 57 886. Si 10 000, 10 000 egal avèk 9 jiga, ebyen 60 000 lan, sorry, 60 000 lan, li ap egal avèk, mwen, 6 fwa, 6 fwa, 6 fwa 9. Sa gentan bay yon kantite, ok, prèske 54, konbyen jiga. Ebyen n ap fè sharing, ann ale. Vwala, nou prèske genyen, men pati C an se 56, e pati ke n fèk kreye an la, ok, unlocated, nou poko ba l lokasyon, se li menm, nou pran 59 jiga, ou wè prèske 60 jiga. Kounye a kisa n ap fè? N ap fè klik dwa sou li, epi n ap fè new simple volume, paske l poko fini. Atansyon, sa se C an, se pa li n ap manyen, se pati sa ki vin fèk kreye an la. N ap fè klik dwa sou li, epi n ap fè new simple volume. Vwala. Kounye a yo di nou, welcome to set up new simple volume, etc. Blablabla. N ap di next. Vwala. Kounye a yo di nou se kantite sa ke n pran an, 60 791 lan, se li menm. Ebyen, n ap di next, paske se an megabit tout nèt ye. Boom. E la, yo di nou to assist following driver letter. E èske nou vle li gen pati, ki pati ki nou vle k make dèyè l? Nou toujou kite l sou 2 an, pou ke nou pa tèlman konfonn yo dèfwa. Nou kite l, se li k pral make. Li p ap make C. Pati òdinatè a li menm li rele C. Premye pati, n ap fè next. E answit la, yo di nou all file system, location, sa yo li tou pa defo, nou kite l. E answit sa, file system, nou kite l fòm konsa. E la, volume label la, new volume, se volume label, new volume. Kounye a nou pral ba l non. N ap di se backup, nou ekri l konsa. Backup, se konsa n ap rele l. Kounye a si nou vle ba l non, backup, kòm non moun nan se Flagens, backup Flagens, m just mete l Flagenson, Flagens, ok, Flagen. M mete backup Flagen, e si l vle la chanje non an, se non sa k pou moute nan backup lan. E answit, kisa n ap di? N ap di next. E answit yo tou di nou volume blablabla, etc. Sa se tout mesaj yo, men non an, kòman n pral rele, quick format, enable and folder compression no. Ok, n ap di finish. Boom! Vwala, ou wè, nou gen antivirus, se ke li gentan ap monte, li gentan monte. Kounye a, men backup Flagen nan, men pati C an, youn backup la nou fè la 59 jiga, e answit, pati C an nou kite la 56 jiga. Vwala, kounye a kisa n ap fè? N ap close Windows lan, boom, e vwala. Ok, e men ni, se konsa, ou wè, la kounye a nou vin gen yon backup 59 jiga, e li poko gen anyen ladan l, vwala, li fèk kreye, e answit nou gen pati C an ki rete a 30, a 56 jiga pwen 5, men li gen 32 ki deja disponib. Donk, nan 32 sa, si moun nan ap enstale lòt bagay sou li, donk nou panse ke l ap enpòtan pou ke li enstale l. Donk, se te konsa nou t ap montre w nan ti videyo sa, kòman ou menm pou kreye yon backup sou òdinatè ou avèk Windows 10 ke òdinatè ou ta gen. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa, si w te renmen jan de videyo sa yo, pa bliye follow nou sou Facebook, e answit TikTok Alexandre Max Faubert, Instagram Alexandre Max Faubert, e pa bliye sou chanèl YouTube sa ke w ap gade videyo an, subscribe ansanm avèk nou. N ap kwaze nan yon lòt videyo, si w gen kesyon, poze nou li nan kòmantè a. Bye bye, à la prochaine.